Men sa w dwe konnen sou rezon ki fè jiska mentnan ou poko ka fè siksè a e sitou siksè finansye. Ou dwe konnen ke tout bagay nan vi sa a, se enèji. Pou reyalize kwakseswa, se enèji. Yo ka ban nou menm fòmil lan ki egal a menm rezilta a, w al aplike l, m al aplike l, m pa fè siksè, ou fè siksè. Se paske enèji nou pa menm. Ou dwe konn sa. Menm priyè w ap fè a, se menm priyè a Elon Musk fè, se menm priyè a Bill Gates fè, men nou pa gen menm kwayans, nou pa gen menm enèji, nou pa gen menm antouraj, nou pa vibre menm fason. Sa a, kit ou vodouyizan, kit ou kwè nan Bondye, whatever sa ke w kwè ladann nan, sa a se yon reyalite ke nou pa ka inyore. Enèji se tout bagay. So, asire w ke w clean enèji w maksimòm ke w kapab. Se sa k fè, kontwole moun nou gen nan antouraj nou. Si w santi yon ti kras bagay negatif, pa gen moun ki pafè, chase moun sa. E li trè difisil pafwa pou w idantifye moun sa yo. Men, si w kwè nan tèt ou, ou fokis nan ou ase, w ap ka idantifye yo, w ap ka netwaye yo, w ap ka pase w de moun sa yo. Paske avè yo, ou p ap fè yon pa. Paske limyè ap fè yo wè tenèb ki lakay li. Ale, n ap kwaze nan lòt videyo.